Fòk lavi men. Sa m pral di Betty la? Sa m pral di Betty men? Chéri! Manmi! Mon amour! Manmi! Ouvri antre cheri. Depi nan bagay jwèt sa kounya la menm nan se yon kòz. Cheri depi maten m leve m pa menm wè w menm. Kisa pou m fè cheri? N ap distrè nou, n ap distrè nou kisa pou m fè? Ebyen vin al bwè kafe a non. Jan w renmen kafe sa. E m annik leve bonè m pa menm wè w menm sa gen la. Fason w ap pase strès mwen la cheri, ou deranje m la. Ebyen cheri fò w manje ou pa konn sa ou pa manje kijan w pral fè gen kouraj. Ou bèl anpil wi cheri. Mèsi mon amour ou konnen. Dakò. Ann ale cheri, ann al bwè kafe a. M ap poz grenn nan. Ebyen fè sa vit cheri. Kounya la si m pa t vin chèche w genlè w pa t ap vini. Waw cheri m te santi m tèlman ere nan jwèt la la e mwen poze fason m te santi m joure m t ap joure a. Oh w ap joure m sa vle di m pa renmen w. Ah cheri bon ou konnen m konn tout bagay ou konnen m pa ka joure yon jwèt. Imajine w konnen jwèt mwen trè di la wi. Ah e sa m ta di tou. Epi ou rete konsa ou kite m pou kò m. Non dèfwa cheri ou oblije pase kèk strès nan jwèt la paske ou konn jwèt la menm yo tou ou konprann. Se sa m ta di tou. M konnen mwen k pi gwo jwè. Oh waw! Sa yo pla pou nou 2 cheri. Non cheri pou ou. Alò paske mwen menm kafe oblije pou m tout kafe sa. Wi, paske m konnen w renmen kafe chak maten fò w bwè kafe. Ok, ok manman. Ou pa achte kafe a? Hein? Talè cheri m ap regle yon bagay la konsa w mèt kòmanse. Nan kwizin nan ou konnen. Fò m met pwa nan dife pou fè lòt manje. Talè m ap vini tande bebe. Ou nan kwizin nan ou prale cheri? Wi cheri paske fò m met pwa nan dife. Ben ok, fè sa pli vit cheri. M ap vini. Paske ou manke m sou tab la dakò cheri? Talè cheri, dakò cheri. Dakò cheri. Dakò cheri. Gade yon nèg cheri. Tèt chaje, espesyalman avèk ou. Waw depi lide m frape sou travay sa m santi m gen pwoblèm paske m poko di Betty sa e m poko wè kijan m pral di Betty bagay travay sa. Se timoun sa yo granmoun yo gen nan man ou konprann timoun sa yo ya flè de laj lè w gen timoun sa yo ti zo yo klip klip ayayay m pral eseye rele l kanmenm wi paske m sonje lontan m te jèn jan men se maladi ki mete m nan sitiyasyon parèy sa. Gade ti twis. Gad sa, gad yon bak chat li bay. Oh Jezi Mari Jozèf. Sa m ta tonbe nan ti pitit sa m ta fè ce qu'il faut savoir faire. Li gen bak, li gen bak. Se sa m di w lavi bèl wi. On moun ou pa ta sipoze janm bat ou fini nan lavi non. Yayay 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 M pral eseye rele li m wè wi. Ti cheri! Sa w gen bèl? Ah bèl manmi vin pale w silvouplè cheri. Ooh m ap tann w lepè sa w gen? Ah cheri m pap ba w mantò. A vrè di ke m ap kontwole w lontan la. Pou fason m wè w ap kouri, pou stil ou, tandans ou, m pap ba w manti, m renmen w anpil cheri. M pa konprann, kòman w renmen m nan? Rezon, ou se sèl moun m wè w ta sipoze chita nan mitan de plat mwen fè mirak pou m ap karese w, pou m ap ba w love paske w merite sa. Betty! Mon amour! Oh chérie, ou dezòd anpil manmi. Chérie! Dat sa chérie? Epi w pa bwè kafe a? M santi m pa alèz Betty. Sa k pase menm chéri? Franchman, depi semèn nan m gon bagay k ap travèse m. Oh chéri, bon pa esplike m, m konnen m la pou ou bebe. Betty, sensèman, ou konnen m pa gen m kase yo men anfen Betty anfen. Pa di m ou gon lòt fanm deyò ki gwòs. Oh waw Betty, ou konnen m te jire pou sa pa janm rive e m garanti w sa p ap janm rive. Aww, ou manke fè m Pran kafe a la, m voye nan frigo. Pa bezwen responsabilite mwen, cheri. Pa fè sa. Pa bezwen responsabilite mwen. Gade sou tèt kwen an, cheri, w ap jwenn yon feyè, pran l silvouplè. Nan katab la. Sou tèt kwen an, w ap jwenn yon feyè nan katab la, pran l. Men May, ou pa manje depi kèk tan la, ou kenyen kenyen, se jwe tout la sent jounen, m pa konprann ou menm, sa k pase cheri? Se pa fòt mwen cheri, m anvi manje, men kè m pa ka pran. Sa k fè ke w pa ka wè l? Ou pa grangou? E sa w ta di? Bon, m al pran l pou ou. Sa k gen ladan l, monchè? Gade, gade cheri. Kounye a, sa k gen nan feyè sa? Poukisa l pa ka di m nan? L ap di m al pran feyè la, al pran feyè. E bon, m pran l kounye a la. M pa konn sa k ladan l sa la. Li di m al pran feyè. M espere yon chèk li ladan. M pote l ba li. Ebyen kòman aktivite yo ye menm? Oh oh. Wi, ebyen ou konnen e fèt Mon Kamèl, ou konnen depi fèt Mon Kamèl, toujou, moun yo toujou genyen. Apre sa kòman w ye ou menm? Cheri, men sa w gen. Oh, sa w gen w sote a? Mwen m trè lwen cheri, m trè lwen. Bon m la ansanm avè w epi w ap panse a yon lòt fi. Non, men non cheri. Ou wè sa m di an, genlè e sa wi. Men fèy la wi, ou vrèman. Dòmi ap pran w pandan ke ou devan yon ti tas kafe konsa ou pa menm goute l menm pa kwè w goute l. Fòk m goute cheri. Enhen, ki gou l genyen? Koupe. Ou gen dwa, m pa konnen, jete l bay chat la, m pa konnen. Dezyèmman, ou sonje tas lan te plen kafe? Ah, ou wè kote l ye nan M pa sonje sa, m pa t sonje l te plen. Men fè yo fè m al dèyè a. Depi m bwè kafe, l toujou ban m W ap fè m enkyete m tou, depi w wè w konsa l p ap bon pou mwen. Sa w konnen k pase m cheri? Ou pa ko di m non. Depi semèn nan cheri, m pa santi tèlman ap travèse m, tèlman ap ban m pwoblèm. M pa wè pa ki mwayen m ta di w sa. Kòm. Alò ou konnen pa gen anyen m ka di w. E m toujou konnen tou pa gen ou genyen tou ka fè l sekrè avèk madanm ou, pa vre? Wi cheri. E m garanti w m pa ta ka fè w sekrè avèk sa. Nan, si m pran echèk nan vi m fòk m di w sa. Kòman sa ou pran echèk? Sa w di konsa man? Cheri, tande m byen bebe. Ou sonje patnè m te konn pale w de li nan travay la? Wi. Pastè, e pa konsa w te di m ye? Ok, pastè, pa vre? Wi. Men rekonpans lan. Regade byen cheri. Rekonpans kisa? Ah cheri, gade avèk mari w, pa vre? Kisa? Sa w di m la May? Manmi. Kisa m wè la May? Li m pa konn li ou di mwen se yon blag. Kiyès k ap fè blag sa avè w? Kisa? Ou revoke paske w vòlè laptop?